Ey, sa k pase menn? M wè w ap baye ou mete mo nan bouch ou epi w ap pran sant li. Ta sanble w gen yon pwoblèm. Ebyen m vin a solisyon an pou ou. Bonjou, bonswa avè chak fanatik paj Osonn TV 12 yo. Nou gen lontan nou pa tande m sou paj lan, mwen pa pote video pou nou. Ebyen, jodi an mwen pote yon nouvo video pou nou ki vrèman enteresan jodi an. M ap di w mèsi avèk ou menm ki abòne ki toujou rete sou paj lan. E si ou nouvo sou paj lan, m ap di w anpil mèsi. Rete la, jan m te pwomèt nou an, m ap vini avèk video pou nou chak semèn sou paj lan. Video mwen pote pou nou jodi an, mwen pral pale nou de kòman pou nou jere odè bouch nou. Rezon sa rive souvan, sa rive anpil moun. Men an nou rete ansanm pou nou konnen kisa nou kapab fè pou nou chase de movèz odè sa a. M ap di w mèsi paske ou toujou pataje video yo avèk yon zanmi, yon fanmi. Rete konekte, m ap retounen back. Mezanmi jan m te di nou an mwen retounen aprè poz lan pou m vini pale nou de kòman nou ka fè pou nou jere odè bouch nou. Rezon sa rive anpil moun. Dèfwa se pa mank de prekosyon e sa rive tou dèfwa yon moun ka fè ka te sibi yon aksidan epi sa vin rive aprè. Men nou ka fè anpil efò pou nou kapab jere odè bouch nou. Premye bagay n ap gen pou n fè, rezon lè nou fin manje ou lè nou leve nan maten, nou toujou gade nou wè lang nou gen yon dechè rezon ki anlè l ki vrèman egzajere dèfwa. Ebyen sa mande pou nou kapab toujou netwaye l. Rezon byen bwose l, se ke yo voye de materyèl ki bon pou sa, pou kapab retire dechè an. Rezon, si ou pa ta gen materyèl sa, ou kapab bwose bouch ou, netwaye lang ou byen netwaye, rezon a l ap sòti. Ebyen, n ap gade nan ekran, nou wè mwen gen pòm nan ki deja pase nan ekran. Ebyen, chak maten lè ou fin bwose, yon moun swa ke ou santi bouch ou espire yon lè ki pa agreyab, ou kapab manje yon grenn pòm, men li pa egzije kòmsi fòk se movèz odè kòmsi pou santi bouch ou genyen, ou santi ou pa alèz pou itilize l. Men chak maten pou nenpòt moun ou kapab manje yon grenn fwi, rezon sa ou renmen an, sa ou prefere a. Men pòm nan li vrèman efikas, sa depan de kote ou ye an, si ou kapab jwenn li. N ap gade la nou wè m gen yon jiwòf k ap pase nan ekran an. Jiwòf lan li gen yon pakèt bonte ladan l, li bon pou dan fè mal, yon pakèt lòt bagay ankò menm jan avèk fèy mant lan. Ebyen, si w ta fin manje, ou pa ta gen pat, ou pa ta gen bwòs nan espas sa a pou ta bwose bouch ou, ebyen, ou kapab souke yon ti dlo nan bouch ou. Aprè ou kapab moulen yon grenn jiwòf oubyen mete yon grenn jiwòf nan bouch ou, fè yon ti tan. Si ou pa ko fè sa, mwen garanti w, al eseye, wa ban m nouvèl. Rezon li vrèman efikas, l ap ede bouch lan rete fre, l ap ba li yon odè nòmal. Menm jan fèy mant lan tou, ou kapab itilize l nan yon espas ke ou fin manje, ou pa gen. Nan yon espas ke ou fin manje, ou pa gen ni bwòs, ni pat pou itilize, ebyen, eseye pran anviwon 3 fèy mant, moulen l nan bouch ou, souke dlo, w a ban m nouvèl. Rezon l ap vrèman ede bouch lan rete fre avèk yon bon odè. E pa bliye, nou gen videyo nou fè, nou pale de fèy mant la ki vrèman efikas, nou pale de jiwòf la, jiwòf la gon pakèt bagay li fè pou sante nou, sitou pou bouch nou, pou dan nou. Jiwòf la li vrèman, vrèman efikas, li gon pakèt bonte, yon pakèt bagay ki bon pou sante nou. Mezanmi, se te ti videyo sa mwen te pote pou nou. Rezon sa rive anpil nan mond lan. Pataje videyo avèk yon zanmi, yon fanmi, pou l kapab jere odè bouch li ou movèz alèn jan yo rele l lan. Rezon pi bonè se granm maten, eseye depi kounye a menm. M ap di nou anpil mèsi paske nou toujou rete ap swiv paj lan. M t ap di swiv. Pataje videyo an, rete sou paj lan, n ap kwaze m trè byento pou yon nouvo videyo. Men pa bliye, mwen renmen nou tout. Chak zanmi, chak fanmi ki toujou gade videyo yo. Ciao, à la prochaine.